Èske w konnen li enpòtan ou kapab toujou teste moun ki nan vi w lan pou konnen a ki degre ke l renmen w? Ki bagay ke w ap fè l ap aksepte? Ebyen jodi an, nou prale ansanm avèk mwen ke mwen pral sere kamera m, mwen pral poze B yon kesyon pou m wè ki fason ke l ap reyaji. Kòman ke l ap reponn kesyon an. Ann al ansanm avèk mwen, ann al sere kamera. Ok, nou rive la egzakteman. M pral met kamera la. Lè l vini, yon fason pou l pa wè kamera a, pou m kapab poze l kesyon ke m ap poze l la. Epi ou menm, ou pral temwen de reyaksyon ke l pral fè a. Ok, m panse, ya, kamera bon la, li prèske vini, se nan makèt lan ke l t al achte yon bagay, m ap tann li rive pou m wè reyaksyon l avèk kesyon pa m nan. Kòman l pral reyaji? Ann swiv ansanm avèk mwen. Ok. Li pran yon ti tan, li poko vini. M ap kanpe kamera, lè m tande bri pye l, mwen pral rebalanse pou m kapab fè nou swiv sa k ap fèt la. Ok. L ap vini kounya, sa vle di mwen dwe prepare m. Cheri, vini m bale w. E ou k la? Men, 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 men. Wi, pa m parèt devan la m pa wè w. Bon, m la, m di w, m te di w m pa wè w. Men m sot achte bagay yo la, wi. Men mete yo devan non, kite yo devan non. Sa w konnen m t ap di w, vini pale. Ale, ale, al fè poul la. Vini, m ap di w yon pawòl. Sa w gen la? Oh, sa w konn prese konsa, ou grangou? Al fè, ou grangou, cheri, al fè vyann nan. Fon ti tan mwen, ban m di w sa m ap di w la. Sa w konnen k rive. Sa m pral di w la, sa ka rive ke w fache. Men, ou ka eseye konprann sa ke m pral di w la. E sa depan cheri, men sa m di w, ou pa, si w anvi di m yon bagay, fò w pale avè m. Yon mesye ki rete devan la, li gen lajan, se yon moun ki gen lajan li ye. Men l ap koze avè m, l ap ofri m lajan. Ki mesye? M pa bezwen di w kiyès. Fin tande sa m ap di w la, m pa bezwen di w kiyès. L ap koze avè m, l ap ofri m lajan. Kounye a m di konsa, m ap di w sa, m ap mande w yon konsèy pou èske m mèt pran lajan oubyen èske m pa bezwen pran. Kòman sa? An men w te tou deja anvi pran lajan? Men kòman m te tou deja anvi pran lajan? M ap koze w, m ap. An men jan w vin di m sa la, ou konprann sa m di w la? Kounye a, èske ou pa gen mari? Kounye a la pou yon moun ap, moun nan ap ofri w kòb. Men se yon konsèy wi m ba ou paske moun nan ap ofri m lajan, m gen lajan. Ou pa t gen dwa vin di m sa. M pa t mande l lajan, se li k di m l ap ban m lajan, se li k di m l ap fè m kado lajan. Ou pa t gen dwa vin di m sa. Paske imedyatman ou gen fwaye w, moun ap ofri, moun nan te mèt te ofri w lò a dyaman, ou pa sipoze reponn, ou pa sipoze reponn li ditou. Alevwa pou w ta vin mande. Men non m pa reponn. Mwen pa konprann sa m di w la. Yon konsèy mwen, yon konsèy mwen mande w. Non, an mwen t anvi pran l. Ou t anvi pran l. Kòman m t anvi pran l la? M t anvi pran l. Sa k di m si w pa pran l deja? Sa k di m si w pa pran l? Kote m te pran l lan? Sa k di m si w pa pran l? Ki kote w te wè m te pran l lan? Wi, sa m di w. Sa k di m si w pa pran l? Ki kote w te wè m te pran l lan? Ou egare? Ou pèdi tout tan pou vin di m sa la, paske ou bezwen pran l. Paske ou bezwen pran l. Paske si w pa t bezwen pran l, ou pa t ap menm vini, ou t ap tou di mesye a, ou t ap tou klase l. Se yon konsèy mwen mande w. Èske m mèt pran l oubyen èske m pa bezwen pran l? M pa konnen. Paske sa ka rive w pran l deja. Ou gen dwa pran pòz w ap vin mande m, ou mèt pran, ou mèt pran l. Mwen pran l. Pase si w vin di m sa la e paske w te bezwen pran l. E pa paske m te bezwen pran l, men se paske m bezwen wè. Ou konnen m gen pwoblèm lajan deja? M pa gen pwoblèm lajan. Menm lè m te gen pwoblèm lajan tou, m pa kwè pou m ta dakò pou w ta al pran lajan. Kòman pou w ta fè fè sa sa rive? Ou pa t menm bezwen vin di m sa menm. Ou gen pwoblèm lajan. Se sa, fòk ou ka eseye konprann sa ke m di w la. Ah, ou gen kè w ap di m konsa pou m konprann toujou? Ou deja mare konplo, sa k di m ou pa t gentan pran kòb la? Ou gen dwa gentan pran kòb la la. Degaje w, ou mèt al pran l. Ou mèt al pran kòb la. Ou mèt al pran l. Ki kote m te gentan pran kòb la? Ou mèt al pran l. Kòlè, w vini m pale w. Vini m pale w. Hò genyen toujou. Vini m pale w. Sa avèk sa m genyen toujou la. Hò genyen toujou. Oh, pa eseye konprann. Si w pa t, se pa volonte w te gen pou te pran l. Okontrè se di m ou t ap vin di m. Ah m poko menm okipe lapawòl la. Kounye a w vin mande m èske w mèt pran kòb la nan men m. Vini, vini, vini. Ah, pa manyen m, pa manyen m. Vini, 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 w ap vini. Pa manyen m tou. Ou mèt vini, w pa bezwen fache. Gade la pou wè. Vini gade pou wè. Gade la. Gade dèyè rad la pou wè men. Wè men li. On kamera k sere. M ta wè kote w ye, m ta wè kote w ye. Gade pou wè, gade pou wè. Kamera k sere. Kounye a, si se te vre, nou wè ki fason l t ap reyaji, pa vre? Li enpòtan pou konnen yon ti kras anplis de moun ki nan vi w la. Li pa sèlman chita nan dyalòg men se swiv reyaksyon moun nan pou wè a ki pwen ke l renmen w, èske si tout fwa w ta nan pozisyon sa a, èske moun nan li t ap aksepte wi oubyen non. An kounye a w met yon kamera la. Egzakteman. Salye moun yo. Antouka guys, m pat konnen si se teste l t ap teste m guys. M pat konnen. E m panse, menm si E m panse, menm si se te vre, Alò, li t ap fè yon nòt omwen 8 sou 10, paske li pa t sipoze fache jan ke l te fache a. Non, non, m pa t ap dakò. Se dyalòg, se dyalòg avan tou. Dyalòg avan tou. Antouka, se la mwen mete fen jodi a, moun mwen yo. Ou pa konn kote sa t ap rive. Se la mwen mete fen. Mwen espere ke nou te enjoy nou. Mwen espere ke nou te satisfè de sa. Antouka, guys, di m kisa, di m kòman nou t ap reyaji. Èske nou t ap reyaji menm jan ansanm avèk mwen oubyen kijan nou t ap fè? Dakò. Bye bye.